Mesaj sa se pou tout dyaspora. Ou te mèt gen 30 an, 40 an, 20 an, 10 an, 3 an. Mesaj sa se pou nou. Nou wè sa k ap fèt deyò a la, pa rantre ladan l. Nou pa ka pi renmen Ayiti ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Nou pa ka pi sansib pou Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Si Ayisyen ki ann Ayiti di nou men kisa yo vle, kite yo. Paske anpil fwa, nou toujou ap antisipe pou moun nan antouraj nou. Menm pitit ou, dèfwa fò kite l fè pwòp eksperyans li pou l santi doulè a nan zo l, pou l konprann leson an. Kite gonbo a tonbe nan men pèp la. Paske sa k fè m di pèp la, m konnen ke l p ap janm tout Ayisyen. Men, majorite a, se li menm ki anpòte. Puiske lòt moun yo toujou di w yo pa fè politik, yo pa pale nan politik, yo pa pale nan afè moun, ebyen moun nou wè k ap pale deyò yo pli yo plis ke moun ki p ap pale. Moun nou wè k ap pale deyò yo, yo plis. Lè w parèt anba yon piblikasyon, w ap wè 90 pousan moun pou bandi ladan l. M mèt di 95 pousan moun. Sou pretèks lòt moun yo pè, yo pa vle kòmante, yo p ap pale. Ebyen lòt moun yo ap pale pou nou e y ap pran desizyon pou nou. Anpil nan moun yo, kite yo pran leson yo nan pla men yo. Ke gonbo a fann pla men yo, ke l boule yo, kite l boule yo pou yo pran leson an. Se bezwen yo bezwen antann yo avèk bandi, degaje nou. Men se vre, nou deja p ap viv Ayiti, poukisa nou sansib pou Ayiti konsa? Jenerasyon sa frajil, hein. Jenerasyon sa ki gen TikTok la nan men nan yo trè frajil. De moun ki toujou pran pòz ap leve drapo Ayiti, depi yo bezwen al mande sou TikTok la, yo pran drapo met devan yo, di w Ayiti! Moun sa di w konsa ke bandi yo te bezwen gwo kay, yo te bezwen lajan, yo fin gen lajan, kounye a kite yo viv an pè. E se vre kite yo. Sinon se ou k ap wè l. Ou pa goumen pou yon pèp ki pa konn sitiyasyon l. Nou pa ka pi sansib pou moun k ap viv Ayiti yo. Nou vin parèt fake vre. Regle afè pa nou, konsantre nou. Ou pa wè pèp sa se yon pèp ki renmen lè moun pran pòz yo gen pitye pou yo. Lè y ap pran pòz, pran drapo Ayiti, lè yo bezwen regle afè yo, epi yo di w, oh Ayiti pa ka ret konsa, epoutan manti. Pèp sa se itilize l konn kòman pou fè lajan nan men l. Se konn kòman pou fè lajan avè yo. Apre sa pran pòz, fon sanblan ke w renmen Ayiti. Men pa janm antre nan yon lit pou moun sa yo m wè la. W ap regrèt. Kite yo byen a bandi. Kite yo. Epi y ap wè l pi devan. Mwen menm m chita la, m ap pran ti chèz ba m pou m tann nou. Paske nou pa ka stupid konsa antanke pèp. Nou pa ka stupid konsa. Sèl sa m ap di, kòm se bandi ki mande nou lapè, e anplis y ap enpoze nou avèk kondisyon, ke nou fè lapè. Sèl sa m konnen, m konnen jan w wè yo te pwopoze l la, nenpòt lè yo vle pran l nan men nou, y ap repran l. E lè sa, se gwo grenad, gwo bonm yo pral lage nan fif nou. E lè sa nou pral di dyaspora pa gen kè, yo pa renmen Ayiti. Paske ke son pèp, nou pa janm pran responsabilite nou, toujou ap lage chaj sou moun. Lè se pa dyaspora, se ameriken, se kanadyen, men nou menm nou pa janm fè anyen podyab ti pèp ayisyen, ti mouton. Antouka, fè respè nou tande, fokis sou afè nou. Fokis sou vi prive nou, fokis sou sa nou bezwen. Kite moun yo fè lapè avèk bandi. Paske se yo menm k ap soufri, se yo menm ki bagay la pa dous pou yo, nou pa konnen sa y ap soufri. Nou menm ki te gen moun nou, ke yo te twomatize, yo te elimine, yo te sakrifye, antouka priye. Sèlman sèl sa m konnen, ti kalite sa k gen la, ki gen monopòl entènèt la nan men n nan la, se pa nan men l. Si se yo menm n ap tann pou ki fè nou jwenn jistis, nou p ap jwenn jistis. Petèt nan pwochen jenerasyon an. Men pou le moman, se la medyokrite. Jan w wè yo bon sou entènèt la, nan di betiz, nan pataje entimite fi, nan tout tenten, nan tout voksal, se sa k voye yo moute a, se konsa tou sèvo yo fonksyone. Sèvo yo pa gen lòd ladan l. Antouka, fè atansyon, Fokis sou tèt nou, fèmen bouch nou nan afè gang. Kite gang yo fete. Kite gang TikTok avèk gang Ayiti met tèt yo ansanm. Ok, se jis yon ti konsèy.